e pou kraze òganizasyon politik ke yo pa vle wè, ki rele Fanmi Lavalas. Dayè, ou wè Reginald Boulos atake pèsonèlman prezidan Aristide. M ap reponn Reginald Boulos. M ap di Reginald Boulos, li di yo te voye tiye l, men l pa gen anyen. Men li tiye dè milye de moun nan koudeta 91. Li tiye dè milye de moun nan koudeta 2004. Li tiye anpil moun nan Siwo Faval. Se pa de moun li masakre. Nan eksplwate pèp ayisyen, èske l imajine volim moun ke l tiye nan paske moun yo pa ka manje, yo pa ka bwè, nan fè kontrebann nan peyi a? Reginald Boulos, ou se yon kriminèl. Alò kounye a, pa chèche sal non moun ki se reprezantan pèp la, moun ki bay san yo pou pèp la, moun ki renmen pèp la. Nou di Reginald Boulos, kou sa p ap pase. Nou di Reginald Boulos, nou konprann teknik l ap fè la, se yon teknik ki klè kote l ap bat pou l kowopte de moun nan sektè popilè a, li ba yo lajan. L ap kowonp yo. Se yon kowiptè, se yon kowonpi l ye. L ap kowonp yo pou vin kraze mobilizasyon. Enben Reginald, ou chire, ou fware. Ou prale menm jan ak tout sistèm sa lè l prale, Jovenel Moïse prale ansanm ak tout sistèm sa, paske laissez-moi vous dire, nous sommes au 4 juillet maintenant, nous sommes au 4 juillet, il manque 2 jours pour faire quoi? On attend. Il manque 2 jours! Pandan se tan n ap tann Petwo Konsyans lan k ap akouche petwo dechoukaj la, paske si pa gen petwo dechoukaj la, pèp la p ap ka respire. Moun ki pa ka voye pitit yo lekòl nan moman n ap pale la, moun ki pa ka manje, moun ki pa ka bwè, pandan se tan 3,8 milya dola nan doum, e m ap ban nou yon nouvèl laprès. Kounye a nèg yo retire kòb la nan doum nan semèn nan. Lakay Mateli, yon seri de kote Lamòt genyen, nèg yo ap fè yon seri de gwo sitèn. Nou gen enfòmasyon an e nou konn kot sitèn yo ye. Nou di pèp la veye sitèn yo k ap fèt Bwa Nèf, lakay Mateli yo, se lajan k ap sere nan yo. Sitèn k ap fèt yon seri de kote, se lajan k ap sere nan yo. Paske lè petwo dechoukaj la pral fèt, pou pèp la konn kote pou l al pran lajan, men nou di l tou, pa pran l pou li, pote l bay Leta, paske lajan sa se lajan pèp la e n ap rekipere pèp la lajan sa. M ap anonse ke pou m konkli, mobilizasyon ap kontinye. Dimanch, pèp la envite nan gwo mobilizasyon k ap fèt. E tout mobilizasyon ki di aba vòlè pou Petwo Karibe, pèp la dwe patisipe ladan l. Sa k ap pral fèt Channmas la, pèp la dwe patisipe ladan l. Le 29, le 30, gen de gwo manifestasyon k pral prepare pou nou fè 1, komemore dat sanglant sa de 30 septanm 91 kote nèg yo Boulos, Apèd, Baker te tiye prè de 5 a 10 mil moun. Nou pral fè gwo manifestasyon nan dat sa e pou nou tou mande lajan Petwo Karibe a. Le 17 oktòb, se jou de redisyon dè kont. Se dènye batay sa pou nou fè, pou nou di kot lajan Petwo Karibe a pase. Nou envite tout pèp ayisyen an e n ap di, pa pran nan moun k ap chèche lolo nou pou di kounye a yo nan Petwo Karibe tou, yo kont kontrebann, yo kont koripsyon. Se moun sa yo k kenbe peyi a nan koripsyon depi 200 zan. Ce sont des Libanais, des Syriens qui n'ont rien à voir avec ce pays. D'ailleurs, nan ak dendepandans peyi a, je n'ai jamais vu Boulos, je n'ai jamais vu Baker, je n'ai jamais vu Abdallah, je n'ai jamais vu Zurek. Kote yo soti, yo vini avèk sapat yo et ils ont pillé le pays. Nou di non, kounye a nou rive pou n batay pou n chanje sistèm nan, e sistèm nan, li p ap chanje san nou pa voye Jovenel Moïse ale. Et la solution, comme vient de le dire mon ami et frère André Michel, la solution de la crise passe par le départ de Jovenel Moïse. La solution de la crise passe par l'effondrement de ce système immonde, infernal. Et la solution de la crise passe par la restitution de l'argent Petro-Caribé, pandan n ap di Petro Konsyans pou yon bon petro dechoukaj. Mèsi.